E li depann de ou menm, ok. Pa gen moun ki ka kont ou si w deside fè yon bagay. E menm jan tou, mwen menm tou, si m fè yon bagay epi lè fini avèk entansyon m fè l la epi m pa jwenn reyaksyon m t ap ret tann nan, li ban m pwoblèm. E se rezon sa menm ki fè m monte, ki fè m monte live la jodi an, ok. Se rezon sa ki fè m monte live la. E m si ke n ap jwenn plizyè ti live konsa ankò paske fò m jwenn rezilta m bezwen an, ou konprann. Ok guys, kisa m bezwen di nou? E sa ka gon 3 jou yo konsa, sa ka gon 3 jou, bon 4 jou yo, men wè m live monchè. Tout moun ki wè m live k ap rele m yo pa rele m paske m live, m pral pale yon bagay serye, yon bagay ki enpòtan pou mwen. Ok, pa rele m. Ne m'appelle pas. Don't call me. Pa rele m, m ap pale bagay enpòtan. Ok? Ok guys. So, Sa k pase a, reyaksyon m t ap tann nan ki pa fèt nan, l fè m mal. Men antanke gason, mwen, m gen kòm devwa pou m fè valè gason yo, ok, nan sa ke m ap fè, nan sa ke m ap di, nan sa ke m ap pote ba nou, tout bagay sa yo. Menm jan tou pou lanmou m gen pou fi yo tou. Ok. Ki bò la konsa? Ok. M toujou, menm nan mizik mwen m toujou montre yo lanmou m. E moun ki nan vi m jodi an tou, pou m respekte l tout bagay sa yo, ba l lanmou, tout bagay. Bon e pa de pati lanmou m vin pale jodi an. M vin pale de yon bagay ke m fè. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Èske son an mache? Di m èske son an mache paske m vle klè sou sa m pral di an. Èske son an mache? Èske nou jwenn son? Èske nou tande m? Ok. So m gon bagay ke m fè avan yè, reyaksyon m t ap tann nan, e pa li m jwenn. E sa fè m mal anpil, e se de sa ke m vle pale. Vire adwat kounya. N ap vire, n ap fè la? Ok. Dwat nèt. Guys, mwen, sa ka gon 3 jou oubyen 4 jou konsa. Dwat. Dwat. N ap fè la? Wi. Ok, m kwè m wè kote n pral pase an. Mwen, m fon, m fon, m fon, Apre sa n pral vire agoch. Anndan Belleville nou pral M fon, m fon, m pa vin fè rezime non men si yon moun pa ka tande tout sa m pral di a la, li mèt ale. L a tande rès pawòl lan talè. But men m pa vin fè rezime. Ban m konekte telefòn nan pou l pa fèmen nan figi m paske fò m gen tan pou m pale. Si yon moun pa tande tout sa m pral di a pou w byen konprann, w ap toujou pran nan fo eksplikasyon paske mwen m pa bezwen. Ok. M fèk konekte telefòn mwen la paske fò m gen tan pou m ka pale. Ok. Imajine w, sa ka gon 3 jou konsa oubyen 4 jou. Bon m fon ti monte friz la paske chalè a.